Byenvni sou Sak Talk Show, yon nouvo live e yon nouvo podcast. Anndan podcast sa, nou pral fè yon pakou otou de foli renmen, yon pakou otou de Bedjine Kadilak. Anpil reyaksyon bò kote, an nou di nèg medya yo, e reyaksyon yo se tankou se reyaksyon nou pat panse, reyaksyon ki pozitiv e nou gen plizyè fanatik Sak Talk Show, ebyen depi yo jwenn enfòmasyon an nenpòt kote ke yo jwenn li, ebyen yo pote l ba nou. Yo pote l ba nou pou nou pataje ansanm avè w. Pa bliye, nou te di sa nan, m kwè nan yon podcast ke nou te fè, si ou ta gen yon sijè otou de Bedjine Kadilak ou ta renmen nou menm anndan Sak Talk Show, ebyen pou nou vin avèk yon podcast sou li, ebyen nou prè, ebyen pou nou fè sa. Pa bliye, nou gen yon nimewo telefòn ki disponib e antre anndan kominote an. Pou w antre anndan kominote an, anndan WhatsApp, w ap senpleman gade nan link videyo an ke w ap jwenn ebyen link lan. W ap gade tou anndan YouTube channel lan, w ap wè ebyen l make WhatsApp, senpleman klike sou li. Oubyen si w pa konnen kòman pou w join kominote an, pou nou kapab voye link lan ba ou, w ap senpleman fè 561 774 52 25 sou WhatsApp, and then n ap voye nimewo an ba ou. Èske w prè pou n al fè podcast sa? Pandan ke n ap salye tout fanatik Sak Talk Show yo, n ap salye tout fanatik Bedjine Kadilak yo, tout Kadi Squad yo, Team Gèp, n ap salye w, kenbe la, e nou kwè nou pral di w tout sa pou fè wi, ou gen plis pou fè toujou. Ou gen plis pou fè, nou pral di w tout sa pou fè. Pandan ke n ap pale ansanm avè w lan la a, si nou al antre anndan, se, ann di, se statistik YouTube mizik lan, ebyen, ki deja a 2.7 milyon views, sa vle di nou kwè ke w kapab fè. Pandan ke n ap pale ansanm avè w lan, o nivo de kote mizik sa li ap trending pandan ke n ap pale ansanm avè w lan. Nan Etazini, li nimewo 25 pandan ke n ap pale ansanm avè w lan, e Kanada, li nimewo 27, e Repiblik Dominikèn, li nimewo 14. Sa se pou Foli Renmen. Foli Renmen, e nou pral fè w tande kèk reyaksyon tou anndan mesye konpayi Event yo, ebyen, yo t ap dekri otou de, ebyen, mesye sa ki rele Kadilak lan, se youn nan pi gwo pwodusè ki genyen la, pandan soti de 10, 5, 10 an yo la, ebyen se youn, o nivo de nenpòt kout plim ke l fè, ebyen kout plim sa, li vle di yon pakèt bagay. Tout kout plim ke l fè, ebyen se hit ke yo ye, e tout kout plim ke l fè, ebyen se koze yo. YouTube Music, 2.7 milyon, YouTube, 2.7 milyon. Sa vle di nan jou yo k ap vini la, ebyen nou kapab vin jwenn mizik sa, li rèd, rèd, rèd. Men, daprè tout estatistik lan ki sitèlman rèd, ebyen, o nivo de YouTube, ebyen, mizik la ap mache o nivo de sa k rele five star. Sa vle di 5 etwal. Tande byen wi, o nivo de YouTube e lòt kote ankò, l ap mache avèk 5 etwal. Sa vle di, o nivo de jan YouTube li score mizik lan, jan li kategorize mizik lan, ebyen, anndan YouTube Music, mizik la ap domine ansanm avèk 5 etwal. Anndan YouTube Music ankò, li toujou ap domine 5 etwal. Se senpleman anndan Spotify n ap bezwen, ebyen, pou Kadi Squad yo, yo al fon pote boure la, paske pou n okipe 5 etwal lan. Anndan Spotify, ebyen, mizik lan, li a 4 etwal. Sa vle di, nou bezwen 5 lan, menm jan 5 lan, li anndan YouTube lan, ni YouTube Music, ebyen nou bezwen 5 etwal lan anndan Spotify. Lè nou vire anndan Amazon Music, pa bliye, se pa tout moun ki konnen Amazon Music. Men depi ou genyen sa k rele on Prime Member an, ebyen ou gen aksè a Amazon Music. Anpil mizik yo, lè yo distribiye anndan sistèm nan, ebyen li distribiye tou anndan Amazon Music. Sa vle di anndan Amazon Music, ebyen Foli Renmen, li a 2 etwal. Sa vle di ou menm ki gen Amazon Music, ki ta vle streaming li sou Amazon Music, ann al fè 5 etwal tout kote. Lòt semèn, lè nou ba w full estatistik lan, ebyen pou nou jwenn Amazon Music a 5 etwal, pou nou jwenn Spotify a 5 etwal. Nou kwè ke ou ka fè l, nou kwè ou ka rive. Ebyen, mizik sa, ebyen, daprè tout estatistik yo, ebyen, li deja yon viral hit mizik anndan YouTube. Tande byen, se pa nou menm k ap di l. Se pa nou menm, e nou pral fè pou nou wè si n ka poste l sou paj Mighty Promo Podcast lan sou Facebook. Ebyen, pou w kapab wè, ebyen, se anndan YouTube, ebyen, mizik sa, li deja, ann di, viral, sa se sa yo di nou. Se sa yo di nou, se pa pale pou pale, ebyen, nou menm, n ap fè. Daprè sa ke nou jwenn anndan data ke n ap kolekte yo la, ebyen, li fè nou konnen, ebyen, mizik sa, li deja yon viral hit on YouTube. Li deja yon viral hit on YouTube. Se pa nou menm ki di l, daprè tout nèg ou tande k ap pale ansanm anpil yo, o mizik pa hit, mizik pa dis, mizik pa dat, ebyen, mizik lan, Ebyen, yo di nou daprè data sa, ebyen, yo di nou, pou dabò, ou wè si tèlman yo anraje nan data ke n ap kontwole a, yo di nou konsa ke se final, final vèdik, tande wi, e final vèdik yo ka bay sou mizik Misyon, sou mizik Foli Renmen an, ebyen, li deja already e viral hit on YouTube. Nou gen pou nou poste l, n ap poste l, n ap poste l. Li enpòtan pou nou poste l, ebyen, li enpòtan pou nou poste l. Yo di konsa ke, yo di konsa ke, likely to become one of top 3 biggest mizik Bedjine fè. Tande byen wi. Tande sa ke n ap di w la. Ann ale. Ann nou la, jan anglè a di l la. Jan anglè a di l la, ann nou di l konsa. Likely, likely to become one of Bedjine top 3 biggest song. Se pa nou menm ki di l. Ebyen, anglè a lage l konsa. E pou ale pi lwen. Pou ale pi lwen, ebyen yo di, si momentum nan li toujou rete konsa, ebyen nan jou yo k ap vini la oubyen mwa k ap vini la, mizik sa ka pase a 5 milyon views e 10 milyon views si momentum nan toujou rete menm jan. Tande byen, Kadi Squad yo, Team Gèp, ou gen travay pou fè. Tande byen wi. Tande sa ke n ap di w lan la, se pa pale pou pale, nou gen pou nou poste l. Nou gen pou nou poste l, paske pa pale pou nou pale. Pa pale pou pale. Yo di konsa ke, yo di konsa ke, yo di konsa, men ni. If the momentum continues, continues, ebyen, li ka pase a 5 milyon views a 10 milyon nan YouTube. Nan YouTube, e sa se, yo di sa se a very realistic, very realistic, very realistic. E pou Spotify, yo di konsa ke li ka pase a 1 milyon plis, tande byen wi, streaming pandan mwa sa yo k ap vini la. Pandan mwa sa yo k ap vini la. Sa vle di, lè w ap tande son lari an, ebyen k ap pale anpil, ebyen nou menm anndan Sak Talk Show, ebyen se al chèche reyalite an pou pote ba ou. Pa bliye, lè nou pale de Fav Star anndan platfòm YouTube lan, ebyen li mean yon pakèt bagay. Si nou al jwenn Fav Star sa anndan Spotify, nou kwè li pral yon lòt bagay. Se sa k fè nou bezwen nou di w, ou genyen pou join ebyen kominote e Sak Talk Show a anndan TikTok, paske gon seri de enfòmasyon n ap kapab ann di livre enfòmasyon yo la ba ou, paske nou pral lage yo anndan kominote an, ou menm w ap kapab wè ebyen sa ke n ap pale la, n ap fè screenshot lan depi nan kòmansman jiska finisman, pou ou menm ki li anglè, ebyen w ap wè, ebyen Sak Talk Show, nou menm nou pa pou vin la pou nou vin briye tèt ou, ebyen nou vin pote bon estatistiks lan ba ou, paske sa w ap tande nan lari an, se pa sa ke l ye anndan nèg medya wouj yo, sa w ap tande an, se pa sa ke yo ye. Ebyen anndan Wilfrid Konpa Event, e nou wè on ti bagay, on ti segman nèg yo pa al avè l, pale mizik, nou pa konnen èske pale mizik sa ap rete pou yon pakèt tan, men anndan pale mizik, ebyen mesye yo, yo t ap dekòtike mizik Foli Renmen an. Èske nou ka fè w tande l? Èske nou ka fè w tande l? Ban m wè si m ka fè w fè yon ti tande l. Ki kote l te ye? E misye t ap dekòtike mizik sa. An nou di se fanatik duo an k ap fè nou jwenn enfòmasyon sa yo tou, fanatik Sak Talk Show ki renmen show a, ebyen k ap fè nou jwenn des enfòmasyon pandan n ap salye Besti, kòman w ye? E k ap fè nou jwenn yon seri de enfòmasyon. E tou nou menm n ap fè deep rechèch, paske nou menm nou pa fè rechèch, nou fè deep. Sa vle di nou ale pi lwen ebyen pou n al jwenn li. E pandan jounen an nou gen pou nou lage yon ti bagay ba ou, paske nou ap chèche ebyen pou nou pote. N ap chèche pou nou pote, pou nou pote bon enfòmasyon. Bon, mezanmi, Kadilak, ebyen, jodi an la, nou di si gen yon moun oubyen si yon atis fèk ap vini la, li entèlijan pou l ta travay ansanm avè l, ebyen, li t ap Kadilak. Paske misye, li pwouve tèt li, ni se pa nan pale anpil oubyen ni pou monte tèt li pou l di men kisa m ye, men ou pral wè kisa misye ye atravè de, ebyen, sa ke l ap fè, sa ke l ap remèt. Yon mizik jodi a la, Ebyen, pale anpil lan, o nivo de tèks, ebyen, ki jan de tèks ke l ye, o nivo de metafò ke Kadilak ap anplwaye atravè de tèks li yo, se pa senpleman anndan Foli Renmen, from the get go, ebyen, Kadilak ap anplwaye metafò. Pa bliye, lè w pran Kadilak, ou pran Kadilak an prèske de karaktè de chantè, ebyen ke w pran Kadilak. Pa bliye, Kadilak se chante rap byen, lè w pale de rap, ou pale de, ebyen, se yon powèt ki kanpe, ebyen, k ap ekri yon powèm. Paske se konsa, ebyen, nèg k ap ekri rap yo, yo pa ekri konsa konsa. Sa vle di, o nivo de, paske pou dabò, sa ke y ap di an, ou dwe tande l. Sa ke y ap di an, ou dwe viv li. Se sa k fè, ebyen, ou wè rap lan, prèske yo voye rap la nan nivo on powèm, paske se tankou lè w ap tande on powèt ki fin ekri on powèm, ebyen, lè w ap tande l, ebyen, sa k ap soti an, ebyen, li rive sou ou, ebyen, li tonbe nan brenn ou. Sa vle di a la, atravè de tèks Kadilak yo, se pa senpleman o nivo de ni Foli Renmen, soti nan, depi nan Vwazen an di m se vakabon, ebyen, ou jwenn on Kadilak, ebyen, k ap ekri de powèm, e ou vin jwenn on Kadilak an de karaktè, on Kadilak, si w bezwen l anndan HMI konpa, w ap jwenn li, ou bezwen l anndan rap kreyòl, ke w ap jwenn li. Sa vle di, o nivo de tout de bagay sa yo, ke misye vin genyen lakay li, sa vle di, o nivo de konpoze, jan misye vle konpoze, ke l ta vle di konsa ke bon, m prale nan way konpa HMI, oubyen m ap rete atravè de way rap lan, ebyen, w ap jwenn on Kadilak, ebyen, atravè de tèks li yo, ou pa ka pa konprann tèks li yo, tèks li yo pa ka pa rive sou ou, e nenpòt sa ke l ap di, lè w panse ke l pral di l dirèk, ebyen, li ka pase, ebyen, pou l di l yon lòt fason. Yon lòt fason, ebyen, di l yon lòt fason, ebyen, se la, ebyen, anndan mizik lan, yo pral itilize mo sa, ebyen, ki rele metafò lan. Èske se te tout moun ki ka konprann, ebyen, yon metafò anndan mizik? Non, se pa tout moun. Sa vle di, yon moun k ap tande mizik pou mizik, ou p ap janm ka konprann, ebyen, lè moun nan di tèl bagay. Se menm jan lè Jezi te konn ap pale an parabòl ansanm avèk disip yo, ebyen, gen anpil nan yo pa t janm konprann tip de parabòl, ebyen, Jezi, li t ap di yo. Se sa fè gen anpil nan yo, ebyen, a chak moman ke l di yon bagay, yo te konn ap poze l kesyon. Kisa l vle di, Mèt? Ebyen, pou Jezi li menm ka esplike yo otou de parabòl ke li t ap lage an. Sa vle di, o nivo de jodi an la, Kadilak, atravè de kout plim li yo, ebyen, si pa gen anpil, anpil pale k ap fèt sou li, paske pa gen anpil nèg ki konnen. Se sa fè, si pa gen anpil pale k ap fèt sou yo. E jodi an la, ebyen, yon mizik ki parèt, yon mizik ki parèt, an nou di konsa ke bon, nou te dwa pran plis tan pou mizik lan parèt de albòm nan, men mizik lan parèt, ebyen, k ap fè wout li. M renmen mo sa nèt. M renmen mo sa. M renmen mo sa. Enhen. Bedjine, yo, e sistèm nan konsidere Bedjine kòm youn, ebyen, ki, an nou di konsidere Foli Renmen kòm twazyèm, kòm twazyèm, enhen, kòm twazyèm pi gwo hit ke Bedjine, ebyen, li chante. Ou tande byen? Se pa nou menm ki di l. Nou pa ka nan bay manti, men pou ou menm ki anndan kominote an, nou pral lage l. E sa k bèl lan, se li deklare l fò. Li di konsa ke bon, se dènye prediksyon ke m ap fè. Dènye prediksyon. Tande? M pa ka konprann. M pa ka konprann. E li di, li pran, ou konn sa k bèl lan? M pral lage l nan kominote an. Ou menm ki anndan kominote an, w ap kapab wè l. Ebyen, m pral lage l paske li di konsa ke se dènye vèdik ke l bay. Yon final verdict, e final verdict li bay de Foli Renmen. E li pran yon ti icon brain, sa vle di yon ti icon sèvèl pou l mete ladan l, pou moutre w, ebyen, prediksyon ke l fè an, prediksyon ke l fè an, ebyen, se yon bon prediksyon ke l fè. Li konsa ke, ebyen, li deja yon viral hit on YouTube, li still, ann di, ap moute fò anndan sa k rele Spotify lan. Apre sa, li deklare sa: Likely to become one of the best, one of the top three biggest mizik Bedjine genyen nan karyè l. Kiyès moun ki te panse sa? Kiyès moun ki te panse, ebyen, Aprè tout hit ke Bedjine li fè yo, li pa fè senpleman hit ansanm pou kont li, li fè hit ansanm avèk nenpòt atis ke li al, ann di, patisipe sou yon mizik, sou yon albòm ansanm avè l. Lè m pale de li feat ansanm avè yo, ebyen li fè gwo koze. Ebyen jodi an la, ebyen mizik Foli Renmen an, pandan tout nèg ap pale, li se yon viral hit anndan YouTube lan la, e aprè 2 pèfòmans Bedjine yo, ebyen sa pwouve. Pa bliye nou di w, nan yon 3 pèfòmans Bedjine ankò, ebyen n ap deklare li se yon mega hit. Pa bliye nou se Sak Talk Show. Mèsi a tout zanmi ki t ap swiv nou. Abòne sou chanèl sa, klike sou ti bèl notifikasyon an a chak moman ke nou voye yon nouvo live pou nou ka resevwa l. E ou menm ki fè sa deja, nou konsidere w kòm yon boul lò. Al antre anndan kominote a. Nou p ap fòse w e nou p ap fòse w paske anndan la nou kwè nou ka pataje anpil lòt bagay. E si w ta renmen sipòte Sak Talk Show, paske w wè nou ap ti jan la ap eseye aparèy sou aparèy la pou nou wè si na soti sou bon an. Nou ap lite anpil. Jan nou te konn pote podcast yo pou ou anndan Mighty Promo, ou wè nou pa pote l konsa. Paske n ap lite anpil e an nou di w sa, gen de fwa konn gen kèk ti dekourajman. Apre nèg yo fin kraze chanèl Mighty Promo a, li vin bay anpil ti neglijans tou jan moun yo di. Apre, an nou di lè Lex fin kraze chanèl lan. Men n ap lite pou nou retounen an plèn fòm. Nou te konn ba w prèske 3 podcast pa jou. Ou wè gen de fwa, se youn ke nou bay. Men nou pral travay sou sa la pou nou wè kòman nou ka retounen an plèn fòm anndan Sak Talk Show. E tou pandan n ap tann, ebyen konnen ki dènye desizyon otou de Mighty Promo. Mèsi a tout zanmi ki t ap swiv nou. Babay.